Bonjou, bonswa, medam e mesye, mwen salye nou trè fò ankò maten an, nou prezante devan w avèk videyo sa. Nou salye w, e kòm nou di w deja zanmi m, ou sou chanèl Revèy an Priyè. Nou prezante avèk konsèy la fanmi nimewo 2 e nou isit ansanm avèk kontinyèlman e sèvant lan ke nou kontinye ap dechifre enpe e pou nou pote konsèy. Kisa, kisa e ki koze de pwoblèm, sitiyasyon ke n ap pase nan moman kounye a, sitou nan zafè familyal. Ann kontinye rete, al swiv nou, ou menm ki pat ko abòne, klike epi abòne ti klòch notifikasyon an mete l sou tout pou w pa rate yonn nan videyo ke nap gen pou n pote pou ou yo paske yo trè enpòtan. Yon ti poz pandan wap abòne. Ok ok nous sommes de retour e sè Monique e kòman sa ye pou ou kòman ou leve maten an kòman sa ye? Avec Jésus tout va bien. Tout va bien se sa se sa sa vle di la grâce de Dieu konprann se pou la pou sa glorification ann di e Dieu fait grâce se pou non l glorifiye e se konsa maten an ke nou rantre avèk e bout videyo sa jis pou n kontinyèlman pale e pote de konsèy paske m jwenn kèk pawòl m ka di e kèk mesaj prive e ki poze kèk kesyon e m ap kontinye menm fòmile kesyon sa nan fason ke nou pral debat sou li ki se prensipal ke yo mande èske yon payen avèk yon kretyen ka renmen? Èske yon payen avèk yon kretyen ka renmen? E nan yon fason, a vle di, kisa ke m vin wè la? Anpil moun konn pale de payen, yo pa konprann kisa ki vle di yon payen avan tou, paske gen moun ki ka mande kiyès moun ki payen an menm. E bon, lè n ap gade daprè liv Matye chapitre 18, le vèsè 17, li esplike kisa ki yon payen. Yon payen, li esplike se lè ke ou yon moun refize tande la parole de Dieu, li refize tande konsèy, li refize e desann ni, epi kòm m te ka di, li refize imilye devan la parole de Dieu, sa vle di moun sa a ou ka gade l kòm yon payen. Sa vle di la a ke le sans de payen ke n ap di a, e alò, m ap di ke pou moun ki pa ta konprann lè nou pale de payen an, apot, pwofèt Matye li menm, an di, evanjelis Matye li pale de li nan chapit 18 la, nan vèsè 17. Men kisa ke m ta di avèk moun yo, m ap ba ou pou nou fè ale a. Èske yon payen avèk yon kretyen ka renmen? Non, li difisil. Pafètman difisil. Li difisil. Yon payen avèk yon kretyen kapab renmen. Se sa k fè, gen anpil legliz ki mete anpil aksan sou sa e ke pou yon kretyen sòti pou renmen avèk yon lòt moun. Pou nou menm, nou menm jan Labib anseye ke nou pa ta dwe jije, menm jan ke li eksplike nan Matye, si m pa bliye. Li di konsa, nou pa jije. Pa jije, ok. Bondye li menm, li pa jije nou, paske prensipal jij lan, se Bondye. Paske li di, à moi la vengeance, à moi la rétribution. Exactement. Men, lè n ap gade, pafwa, nou menm ki kretyen, lè nou renmen avèk yon lemonn, sa bay anpil pwoblèm pou fwaye a. Pa bliye, lè n ap pale de lemonn, nou toujou di payen. Payen, ok, byen, byen. Pou renmen avèk yon payen, sa bay anpil difikilte, ok, ki pa tande lapawòl, ki pa konprann lapawòl, ki pa aplike lapawòl. Pa konprann. Sa vle di, li pa gen anyen pou l wè avèk sa ke ou menm ou pral di l kòm, ok, ok, e pou kapab konvenk l. Ok, paske Li gentan gen yon, kòman m te kapab di sa, yon, kisa m te, kòman m te kapab di sa, ki nan memwa li. Yon viris ki nan memwa li. Ou pral panse ou menm w ap gade pou wè lè w nan evanjelizasyon, ou jwenn yon payen. W ap pale ansanm avèk li, li idantifye l ke kote li ye a li byen. Li byen. Ya, kote li ye a, li byen, si se dyab lan l ap sèvi, li di w li byen, paske premyè sa l di w, li di w konsa, li pa di w vèsè a non, li di w konsa nan sa w kwè a se li k ap delivre w. Sa vle di l kwè nan dyab li, dyab li ap fè tout bagay pou li. Ok, menm jan ou menm ou kwè nan Bondye, ou kwè Bondye kapab fè tout bagay pou ou, se menm jan li menm li kwè ladan l. Sa vle di li mete anpil aksan, tout sa w di l, li menm li kenbe yon sèl pawòl, tout sa w di, li kenbe. Kòman w pral konprann ke pou menm ou se kretyen, pou di w pral renmen avèk yon payen, epi pou fwaye w grandi espirityèlman? Waw, waw, waw. Li trè difisil. Mo sa fò. Lè m ap gade pou m wè vrèman ke se pa yon bagay ki twò difisil pou yon kretyen kontre avèk yon payen, epi pou yo yonn ta rive. Alò, jan w di a, definitivman, se yon bagay ke m wè ki pa twò, ki parèt biza, wi. Paske pou kontre moun nan, ou pral di m kòman ou pral abòde kretyen sa a, payen sa a, ann di, kòman ou pral abòde l, epi pou nou ta rive fè lawout. Paske anvan pou w mennen l, sa difisil. Paske ou konn menm kontre moun nan, pandan w ap mande l, ou di l, Jezi renmen w, li di w, m te konnen bagay konsa wi. Bon, w te konnen l, hein, si w konnen l, kisa w te fè pou sa? Sa vle di dyalòg nou vin pi long. Wi, dyalòg la pi long. Kote ou menm ou te konprann ke ou te pral fè 2 zè de tan epi ou t ap tou bon an, 2 zè de tan ou t ap tou jwenn bòn repons lan, ou p ap kapab. Paske bagay yo long. Paske se pa sa sèlman ke ou te panse a, se sa ke ou pral fè. M kwè ke nan nimewo 1 an, nou t ap pale enpe pi pwofon. E pou nou te di preparasyon an dwe fèt. Se sa vre? Nou te di yon preparasyon dwe fèt lè w kontre moun nan ke ou sipoze mete l, moutre l kiyès ou ye. Echanj de mo, kominikasyon dabò. Wè, pale l de ou, premyeman, men kiyès mwen ye. Bon, gen bagay ke ou di moun nan, ou ka wè l ap vire do pou l ale, ou k ap di non, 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 ou mèt vini. Ou mèt vini. Jis pou kapab konvenk li. Pou ka konvenk li. Paske gen bagay ou di l, li gentan kalkile bagay sa yo trè difisil pou li. Li menm ankò l ap gentan wè an li menm, se pa moun pa w. Men pa bliye, jan ke mo a peze a, ténèbres et la lumière. Et lumière. Exactement. Sa vle di, yon moun ki te legliz, ki ta di ki chite, avan pou fè moun sa tounen legliz ankò, li difisil wi. Li pa fasil. Paske l konn Bondye, li konn lapawòl. Ok, se menm jan avèk Satan. Satan konn lapawòl, li konprann pawòl yo, li konnen fondasyon yo, li konn fondman yo dabò, avan pou ta di Satan pou l retounen, vin koube l devan Bondye, li difisil anpil wi. Sa vle di gen de bagay diferan. Genyen yon moun ki nan lemonn avèk yon payen. Wi, wi. Payen an li pafètman diferan avèk yon moun ki nan lemonn. Paske payen an se yon moun, kòman m te kapab di, ki zele. Avan pou konvenk li, e si w ta wè w konvenk li tou, ou gen yon moun nan men w. Vrèman, se sa. Si w ta wè w konvenk li, ou konnen fondman li. Ou konprann sa m vle di w lan? Epi w konvenk li, ou vin jwenn li jan w vle l la, li vin ap fè echanj de mo ansanm avè w, nou vin ap kominike. Sa vle di, pa lapawòl ou kapab konprann li. Paske se tout sa k mete w nan divizyon avèk yon moun ki toujou fè w konprann moun nan se yon edmi li ye pou ou. Se kominikasyon nou pa genyen. Kominikasyon k manke. Sa k fè nou konnen Satan se edmi nou? Nou kominike plis ak Bondye ke Satan. Men moun ki kominike avèk Satan. Tou senpleman, yo vin zanmi l. Ya. M wè sa, m wè sa. Waw, pawòl sa fò wi. Sa vle di. Non, li fò anpil. E moun ki tout w ap kominike plis avèk moun nan, li vin plis zanmi w. Ya. Sa vle di ou vin konprann li, li konprann ou. Ya. Ebyen wè, se sa ke nou antre n ap di ke e nan yon moman de rankont konsa, petèt, bon, ann di, premyeman, rankont lan dwe fèt youn nan fason dyalòg, echanj de mo a, se ke se kiyès mwen ye, kiyès ou ye. Ya. E de la, depi la menm gentan gen yon gran atraksyon ki fèt, kote ke ou pral konnen mwen menm m se yon bòkò, kote ke m pral konnen ou menm ou se yon sèvant de Dye. Vwala. La a gen yon gran bagay ki gentan fèt, epi gen yon bagay k ap travay mantalman. Espirityèlman, bagay ke w pa ta panse, lespri m ap degaje yon bagay la. Bon, moun sa a, se bòkò l ye, li rele m, bon, l ap pale avè m. Bon, sa m dwe fè? M p ap inyore sa m ye a. M ap leve drapo levanjil la byen wo. Hein? M ap sanble Jezi nan tout vi m. Kontinye evanjelize. M ap kontinye. Lè m sèl pami moun, m ap kontinye sanble Jezi. Epi moun sa a, se kisa l ap kontinye fè? L ap di, wi, e bagay. Epi finalman, li ka menm envite l legliz. Wi. Alò, m ap di byen, e dèfwa, gen moun ki konn di yo se kretyen, men ki pa vrèman, ki pa gen anyen anndan yo. Sa vle di, nenpòt kandida, nenpòt kandida ka vini, nenpòt kandida a la prezidans, ou konprann, kandida moun, de k ap fè kanpay, de politisyen ka vini, li avèk yon langaj filozofik, epi li konfond moun sa. Wi, gen moun ki pa gen anyen anndan, ki pa gen yon pwofond, ki pa gen yon fondman de la Bib. Men pa bliye depi nan tan, depi nan ansyen yo, pami tout moun ki te dèyè Jezi an, chak moun te gen yon bezwen diferan. Chak moun te vin chèche yon bagay. Pa di ou wè tout moun legliz kote tout moun sa, tout moun se kretyen. Ebyen, se la pwoblèm. M ka antre legliz, se yon nèg m vin chèche, m jwenn nèg mwen m ale, men m pa vin dèyè Bondye. Se la le pwoblèm. M pa vin pou fè fwaye. Ou konprann? Mwen vin legliz, se yon pitit m vin, m bezwen, m priye Bondye pou pitit lan, m jwenn pitit lan, men m pa t vini dèyè nèg, dèyè anyen, se pitit lan m te bezwen. Sa vle di, sa w bezwen egzakteman, se sou li w rete. Se sou li w rete. Se sou li w rete, sa vle di, ou pa ka priye, mande yon pakèt bagay an menm tan, sa w bezwen an egzakteman, ou fikse sou li, m bezwen yon pitit, oubyen m bezwen yon mari, m bezwen yon mari, m rete sou li. Nou vle rete anndan. M ap gade wi, sa ke ou di a se sa. Paske gen anpil moun ki legliz, se pa tout pa gen, tout pa gen menm konviksyon, tout pa vin chèche menm bagay. E se rezon w ap wè tout pa konn Labib la menm jan. Non. Ebyen se rezon ki fè ke anpil moun vin konfond nan moman sa. Tankou lè moun nan di, ah entèl li renmen a yon kretyen epi gade, gade kisa kretyen ap mennen. Entèl pa, mari l se yon kretyen. Moun nan pa bliye yon moun legliz. Gen yon moun legliz, gen yon kretyen. Kretyen, egzakteman. Kretyen an li menm li pa ka blasfème pèsòn. Egzakteman, paske li gen siyati Kris anndan l, li se imitatè de Kris. E se sa. Ebyen, moun nan ap di, ah entèl li menm se li yon moun legliz, mesye gade kòman l ap sèvi. Non. E se rezon ki fè m ap di ke moun legliz sa a, ki pretann se kretyen li ye, lè l parèt devan moun nan, li di moun nan wi li se kretyen, li kontre payen an, li di l se kretyen li ye. E petèt, ou ka konn vin wè ke menm payen sa ka sedwi l. Menm payen sa ka konvèti moun sa ki pretann di l se limyè a, li ka konvèti l an tenèb. Sa vle di pou yo fè yon sèl. E se rezon sa a ki fè li trè difisil, paske fò w gen zam nan men w pou w al nan batay. Rankont yon kretyen avèk yon payen se yon batay. Se de bagay diferan. Se yon gran fwotman, wi. Se yon gran fwotman. Fò w gen zam nan men w, fò w sòlda. Paske lè w pa ta panse, li ka lage w atè. Li ka konvenk ou. E se rezon sa a ke m ap wè, m gen, m wè gen tout rezon pou pastè legliz yo, pou yo menm lè yo ap pale, pou yo di non, yon fidèl pa dwe al renmen avèk yon payen. Paske gen moun nan ki pa gen kapasite, ki pa gen fòs vre. Li ka al jwenn yon payen, l ale, pandansetan yo ap pale, dyalòg ap fèt, moun ki gen plis dyalòg la, epi li koule lòt la. Ou ka, ou konn wè ke yon moun ki ap viv, bon, kòman m te ka di sa, moun nan li te legliz deja, menm jan ou sot di l la, moun nan chite, moun sa gen tout mas pawòl la anndan l, moun sa konn labib, ou konprann, se yon pwa bouyi li ye nan levanjil, ou konprann, se rive l rive nan yon moman epi li lage kò l, li chite, ou wè, ebyen, kounye a moun sa konn tout lapawòl, kòman ou pral bay moun sa? Moun sa l pral chite w tou, li pral jete w menm jan. Men tout sa w pral di li, l ap defann li, li chanje yo faz. Fòk ou priye sou sa pou Bondye montre w bon lapawòl. E pou Bondye montre w kòman pou konvenk moun nan. Egzakteman. Ok. Menm lè w wè l nenpòt jan li ye, depi w priye Bondye, Bondye gentan montre w plan batay la, ou ka pale avèk li. Se yon batay. Ou ka kontinye pale avè li, men pa bliye, se yon gwo lit, se yon gwo batay, se yon gwo atak ke w pral fè. Non, bagay yo di, bagay yo di. Se yon gran atak ke ou pral fè. M kwè ou menm ki ap swiv videyo a, se ke ou tande sa, ou tande sa. Sa se yon gran fwotman, e menm jan konsèy la ke nou pote nan kesyon sa ki poze, èske yon payen ka renmen avèk yon kretyen pou yo fè yon fwaye e ki pou pwodui jiska lanmò separe yo? Epi an sante, sa vle di yon fanmi an sante. Lè m di yon fanmi an sante, nou ka konprann. E se sa nou kontinye ap rale sou li Ou menm ki pa konprann kèk bagay oubyen ki gen yon sijesyon, kite l anba videyo a tanpri. Epi, n ap kontinye rale, fè rale sa a sou li, jis pou n ka detwi sa k ap pase la a. Dèfwa nou konn pa ka detwi l, men n ap pote kèk solisyon, konprann? N ap pote kèk kalm nan sa k ap vale tèren aktyèlman la a, ki se pwoblèm familyal. 갑자기 내게 나타나준 너. 난 아무 말도 할 수가 없었지. 첫눈에 반한다는 이야기가 널 보는 N ap gade pou nou wè ke lè se konsa sa pase, bagay yo terib. Paske lè ke moun nan parèt li menm, podyab, li pa li labib, podyab li pa konn anyen nan vèsè a, e tandiske moun nan li menm li parèt l ap di, a Jezi renmen w, epi li ap di w, o, a w ap di Jezi renmen mwen, a di w Jezi renmen w. Hein, m konnen sa m ap di w la. M ta di, a ou konnen Kris te mouri sou le bwa di Kalvè pou l te ka sove nou, konprann? Epi li sa ap di, ah, w ap di la w pitit, ou genlè tonbe sou tèt. Bon, bagay m konnen w ap di m la a, hein? Jan 3 vèsè 16 wi ki di w sa, li ka menm ba w vèsè. E Jan 3 vèsè 16 wi ki di ka Dieu a tant aimé le monde, l ap ba w li pa kè. Bon, lè sa ou pral gade pou di, oh, ok, e li genlè konn, li konn pawòl la. Ou pral di, ah bon, ban m fè pa avè l non. Men kote w ap tonbe a. E se rezon sa ki fè, lè w konnen ou gen ti sòlda k pa anwole, ou oblije pa ka lage l pou al anbake avèk yon payen. E sa k fè w wè pastè a, m gen tout rezon pou m di ke li gen rezon pastè a. Lè l pa vle fidèl la al fè pa avèk payen an. Paske payen an ka bwote l. Daprè kapasite l, payen an ka trennen l. Paske moun nan gen dwa pa gen fòs. Men moun ki gen fòs la, wi, se nòmal. Si se li tou Bondye chwazi pou ou, pa bliye si se Bondye k chwazi pou ou, w ap konvenk li kanmenm. W ap konvenk li. Paske Bondye li menm li gentan prepare l. Okontrè, e pa ou k konvenk li non, Dye gentan konvenk li. Enben, se sa. Sa vle di plis ke Dye konvenk li, moun, li menm li gentan fè preparasyon an pou ou. Se sèlman ou menm ou bezwen dyaloge sèlman. Pa bliye moun sa tou, ou pa ka parèt sou li britalman paske li frajil. Li frajil? Ah! Li frajil. Paske se kòmsi se yon ti bebe li ye, se lèt ou pral ba li. Se lèt ou pral ba li, menm jan ou konnen kòman ou te an di siwo rale foumi. Ak siwo pou rale. Ok, se avèk siwo pou rale foumi. Sa vle di, nan fason sa, ou pa ka parèt sou li britalman. M konnen. Fò w gen bagay nan men w. Ya. M konnen se lemond ou ye. M konnen se fènwa w ye. Non, ou pa ka parèt sou moun nan konsa. Fò w parèt pou fè l santi nan plas li ye a. Se pa byen li pa byen non. Li byen. Men antouka ou wè si l te vin bò limyè a, li t ap wè pi klè. Padon? Li t ap wè pi klè e l t ap plis konprann tou. Ou konprann? Li t ap plis konprann kèk bagay paske ou pa ka li nan fènwa epi lè w nan limyè a gen kèk bagay ou kapab wè mye ke nan fènwa. Men ou pa montre l egzakteman li se fènwa. Li se fènwa. Sa vle di ou siperyè avè l. Ou pa ka montre l ou siperyè avè l. W ap ofanse l. W ap ofanse l. Okontrè, ou gen dwa mete yon ti jan enferyè avè l paske w bezwen l. Se prepare w ap prepare l. Ok. Ebyen, m renmen sa. Ebyen, pa rapò de tout sa ke nou pote, tout rale ke nou fè, nou ap rive finalman pou n di, avèk grenn mo ke nou vle vini klèreman, pou n di, e sa ap depan de kòman ke ou ka rive renmen yon payen ka rive gen yon amitye pwofon avèk yon kretyen. Wi, sa ka rive. Paske premyeman, kisa ki dwe fèt nan dyalòg ki ap fèt la, nou te pale de preparasyon an premye, e nan konsèy nimewo 1 an, nou te pale de preparasyon. Yon preparasyon, se ke de dyalòg, nou rankontre epi men kiyès mwen ye, kiyès ou ye, e de la nou kontinyèlman ap pale. Paske ou pa ka rantre sou moun nan pou di l ou renmen l a tout sa ke l ye. Non. W ap kò, menm jan yo konn, gon evanjelis ki preche pou l di, e lè w kenbe yon pwason, fò w filange l. Ou konprann? Aprè w fin filange l, ou mete tout sa ke w dwe mete ladan l, lè sa a ou va sèvi avè l. Ya? Sa vle di, m vin reflechi la a, ke yon payen avèk yon kretyen, wi, yo ka fè lawout. Yo ka fè lawout. Men se pa jan ke l te kontre l la. L ap enfliyanse l. L ap enjekte sa k nan li a, ki se la bòn mès. Konprann? Ki se bon sans lan. L ap enjekte l nan li. Epi lè sa yo ap vin menm moun. Li p ap yon payen ankò, ann di. anvan ke l te rankontre l, li te yon payen, ou menm ou te yon kretyen. Men finalman nou rankontre, epi ou enfliyanse l, ou fè enpak sou li, li pa yon payen ankò, men li yon kretyen. Egzakteman. Li vin yon kretyen. Lè sa a, wi, nou ka fè lawout. Men tout moun ki te wè l lè l t ap kontre avè w la, tout moun ki te wè l t ap pale avè w, yo konnen, yo di, a, entèl, li renmen avèk yon payen. O, apa l ap kontinye yon payen? Wi, se vre. Men m ap di w ke moun sa a ke w wè w kontre la a, gras Bondye avèk lapawòl, Labib, ki ede w, Labib, daprè 2 Timote 3, 16 a 17, Toute écriture est inspirée de Dieu pour est utile pou kisa? Pou konvenk, pou korije, pou enstwi, pou ansenye dan la jistis. Alò, avèk menm pawòl sa a ou ka enstwi l, epi l ka devini yon fanm vetyez oubyen yon òm vetye, e konsa nou ka rive fè yon fonde yon fwaye, yon fwaye jiska lamò, yon fwaye an sante, yon fwaye k ap tann Jezi Kris retounen, yon fwaye irepwochab anvè Dye. Bon, ebyen n ap kite la, n ap kite la. Ou pa gen yon lòt bagay w ap di pou w konkli avèk moun yo? Wi, pou konkli, ke lè n ap gade nan 2 Korentyen 5, 17, li di, Si quelqu'un est en Christ, il est une nouvelle créature. Une nouvelle créature. Sa vle di tout bagay. Lè w vin jwenn moun sa a, tout bagay ansyen ki te nan li an, yo pase l vin yon lòt moun. E vwala, moun sa a ap devini yon moun e nouvo. Ya. Dakò? Ou gen yon nouvèl moun nan men w, yon nouvo moun. E lò sa w tande a e ke yon moun vetye, jan n te di a, sa vle di moun sa a li vin yon sèvant. Sa vle di li vin lalimyè. Li vin chanje, fon faz de chanjman de vi. Epi sa w tande a, li se yon kretyen. E moun ki te wè l oparavan lè l t ap kontre a, li te wè l te yon payen. E tout moun ap toujou konnen l se yon payen tou anpil fwa. Sinon, yo ka wè l pa rapò de konpòteman li ki ka gen yon chanjman ladan l. Men moun ki te konnen, paske m ap di w sa, pou moun ki nan mond lan, moun ki nan tenèb la pa konnen lè moun chanje. Yo pa konnen, y ap di, o, pa entèl ki te tiye moun nan, o, ap vin bay, ebyen ap Bib la kounye a. Yo pa konnen. Lòm nan pa konnen lè moun chanje. Se sèl Dye ki konnen le kè, lè kè a li menm li repanti de yon peche ke li te komèt. Ok, medam e mesye, se te yon plezi. Nou di w mèsi ou menm ki t ap gade videyo sa jiska lafen. Ou te ansanm avèk nou ki se frè ou Marcel Jean Baptiste epi sè Marie Monique Meriska. Nou te ansanm ke nou t ap pase moman sa a. M toujou ap di w, m ap ansenye w, konseye w, kontinye gade nou. Abòne, like, epi pataje l, kite kòmantè pa w la. Ou p ap regrèt. Pa bliye m di w sa deja. Kite kòmantè a. Pa fè vye kòmantè youn nan fason ke w ap joure, fè polemik. Nou se yon fanmi ke nou kontinye ap travay nan faz kretyèn nou e yon fason pou n ede de popilasyon ki nan pwoblèm difikilte fwaye, difikilte familyal. Kenbe avèk nou e w p ap regrèt. Bondye beni w, a la pwochèn pou yon lòt videyo.